Hey guys! Hey jèn antreprenè m yo ki an Ayiti. Hey jèn dyaspora k vle al fè biznis an Ayiti k toujou ap di oh Ayiti se yon peyi vyèj wi men poko janm gen youn nan nou k pete filè l la. Ti videyo sa a se pou ou. Aprè w fin tande ti videyo sa a m ta renmen ke ou pa tande ak zòrèy ou ankò plizyè fwa nan vi w men w fèmen zye w, ou fèmen zòrèy ou pou w tande avèk lespri w. Mwen li 2 lèt ke Mesye Frantz Duval nan Le Nouvelliste poste sou Twitter maten an. DG 9019 ki soti nan ONA, Office National Assurance Vieillesse, yon bagay konsa, m pa sonje ki sa l ye, le 18 octobre, e mwen li lèt ke E-Power adrese le 10, le 18 octobre 2019 a minis e finans oubyen yon bagay konsa. M ta renmen ke lè w ap li lèt sa yo, jèn antreprenè oubyen fiti antreprenè, pou w pa li yo menm jan ak yon moun nwa. M ta renmen w li yo kòm yon antreprenè oubyen yon fiti antreprenè. Yeah. Pou ki rezon m di w sa? Moun nwa renmen bagay easy and fun. Ou kwè m manti? Tcheke tout manifestasyon w te wè ki fèt yo, w ap wè manifestasyon ki gen plis moun ladan se sa Ti Djo ak Izolan te fè a. Tou senpleman it was fun, it was cool, it was easy, pa t gen moun ki t ap tire ladan. Epi te gen cha, te gen mizik, easy and fun. Pandansetan lanati li menm renmen bagay ki di and organized. Ou kwè m manti? Eseye lage yon grenn mayi nan twou pou wè. L ap pouri, it's hard. Men l ap leve l ba w 2 gwo bougon mayi ki ba w 200 grenn mayi, 2000 grenn mayi. Oh, ou kwè m manti? Si w kwè lanati pa renmen bagay ki òganize, gade pou wè, Bondye poko janm voye anyen pou ou k pa nan anvlòp. Pran yon zaboka w ap wè. Òganize l nan yon anvlòp. Pran yon mango w ap wè. M pa byen kontinye avèk sa. Ban m retounen sou lèt pou ou. Genyen yon bann bagay ke m ap reyalize ke jèn Ayisyen ap fè. Pa egzanp, nou toujou konnen ki lè k gen apèl dòf nan usaid, nan FMI. Salopri k ap bay 20 mil dola yo. But, kouman w esplike m ke gen yon kontra an Ayiti ke leta ayisyen ka dwe 198 milyon dola? Really? Èske ou vle di m gen yon nèg an Ayiti ki depanse 198 milyon dola nan pòch li jiskaprezan l poko ka jwenn lajan sa a? Epi nou menm n ap plenyen, nou pral mande Taiwan 150 milyon? Vrèman? Kouman fè nou menm nan dyaspora n pa konn bagay sa yo? Rezon an se paske nou renmen tout bagay easy yo, nou gade sipèfisyalite dè choz. Nan lèt DG 9019 ona ekri li voye bay moun ki gen lajan nan men yo, gen 2 tèm ke m ta renmen ke ou menm jèn ayisyen ou pran lèt la epi ou poze tèt ou kesyon, sa tèm sa yo ye? Premye bagay la se prè konsanti. What the fuck is this? Sa l vle di? M garanti w gon bann nan nou fini lage k pa konnen l. On bann wi m di, m pa di nou tout. Dezyèm bagay la se plasman ona. So sa vle di, gen lajan moun ka prete, sa vle di des prêts consentis, se pou al chache sa mo sa a vle di. Men, genyen tou plasman. Èske se yon chèz ona pran l plase lakay ou? Èske se lajan l pran l plase lakay ou? Then, se pou nou ale nan nannan ona. Se pou nou ale nou mande ona, prete m lwa konstititiv ou a. Prete m lwa de fonksyonman w lan pou m wè ki diferans ki egziste ant yon prè konsanti e yon plasman ona. E kijan yon moun genyen l. La a dyaspora nou koupab. Nou fout chita panse ke lefèt ke nou, oh, oh, nou dyaspora, nou gen paspò ameriken nan men nou, yo dwe nou anyen. Nou pa janm al mande okenn enfòmasyon. Al mande sa tèm sa yo vle di. E al chache konnen ki diferans ki egziste ant de tèm sa yo. E premye devwa m ba ou, jèn antreprenè, olye ke n chita, lache pye w, lache pye w, lache, non! Kaka voye kounye la, gon bann tèm k ap soti ke nou pa t janm konnen yo. Petèt anndan tèm sa yo ou ka fè premye milyon w tou, jèn antreprenè. Oh! An nou pran lèt E-Power ekri ministè dè finans lan non. Mwen wè mo MPAD. Sa MPAD la ye? E pa nan lèt la m wè l non, mwen m te wè l nan bagay, e pa E-Power, Sogener la. Sa MPAD la ye? Kisa, kilès ki ladan? Kisa l fè? Ou janm poze tèt ou kesyon sa, jèn antreprenè ayisyen, nwa? No, we love easy. Nou chita ap griyen dan. Yo pa peye kou, yo pa bay kou. Oh, yo bay li! But sa k fè n pa konn sa MPAD vle di? Commission de pilotage de la réforme du secteur de l'énergie. CPRSL. Kòman nou pa konnen? Kòman fè youn nan nou Jakmèl pa gen kontra sa yo? Kouman fè nou di bon, se de twa moun sèlman ki genyen l? Poukisa nou pa mande pou yo fann kontra yo pou bay bokou plis moun? Kouman fè pa wè youn nan nou nan dyaspora gen youn nan kontra enèji sa yo? E vle di nou pòv eta sa, nou pa gen lajan eta sa? Oh! Nan lèt E-Power a, appel d'offres nasyonal e entènasyonal. Ayiti, kite m mande w, lè w di entènasyonal la, sa vle di dyaspora k ap voye 3.8 billion dola ann Ayiti a, l pa nan dyaspora? Sa vle di w pa konn jounal Le Floridien pou n te poste l ladan tou isit nan Florid? Nou pa gen youn nan nou ki te ka poste bagay sa sou entènèt pou moun nan dyaspora wè l tou pou l te ka patisipe? Nou, lèt la di te gon appel d'offres an 2015, non, anvan sa, m kwè. Nasyonal e entènasyonal. M ta renmen mande w dyaspora, how the hell nou youn nan nou pa t konnen appel d'offres sa pou kalite kontra sa? Silvouplè, fè m konnen non. Kisa k yon appel d'offres, jèn ayisyen, dyaspora? M ta renmen, please, m ta renmen nou di m. M konnen l wi, men m ta renmen n al research li pou nou. FMO nan lèt E-Power a. Kisa ki FMO a? M konnen FMI. M pa t janm konn FMO. Al chache l non. Oh! Banque Néerlandaise du Développement. Oh, m pa t janm panse gen yon bank Lawolann non k envesti ann Ayiti. Pou jan m tande entènasyonal ap pa, oh! Then, nou menm nan dyaspora, poukisa n pa al mande bank Netherlands sa a, silvouplè, kisa pou m fè tou pou ban m yon envestisman, pou ban m yon kredi pou m envesti ann Ayiti nan agrikilti oubyen nan lòt bagay? Yon seri de lòt tèm. Zòn franch. Sa k fè youn nan nou ann Ayiti pa kòmanse resanse ki valè zòn franch ki genyen. Zòn franch yo, sa vle di ou pa peye taks ladan yo, right? Se sa, konbyen zòn franch ki gen ann Ayiti? Kijan pou lwe yon ti espas nan yon zòn franch? Kijan pou eksplwate zòn franch? Non, ou chita w ap di se antreprenè w ye, epi w ap plenyen tout jounen yon bann papye sal anba bra w, ou pral jwenn ONG pou mande prete fè pa. Non! Kisa k yon zòn franch? Konbyen zòn franch ki gen ann Ayiti? Oh! Code des investissements. M pa t panse Ayiti gen bagay sa non. Ya m te konnen l but ou menm. Konbyen nan nou ki li Code des investissements d'Haïti? Chache yon kopi li l. Futur entrepreneur. Men sa k pete fyèl mwen nèt li menm nan. La loi sur le marché public. E-Power kache dèyè lwa sa a pou l di tande m byen my friend, lwa sa a di si pou w manyen yon kontra ke m genyen avèk ou, fò ou dakò, fò m dakò. Pa konsekan, lè m pa t siyen lèt ou an 2015 lan, m te panse jèjè w ap jèjè paske m pa t dakò avèk tèm ou te voye mande m renegosye yo. Paske la loi sur le marché public te ban m sa. D'où vient le mot lobby? Kilès ki ekri lwa sa a? Kilès ki te peye depite senatè sa yo pou ekri lwa sa a? Kilès ki ekri lwa sa a lonje bay senatè depite yo pou yo vote l? Money. Lobby. So lè nou tout chita nan dyaspora n ap fè asosyasyon de la diaspora balabam balabam de New York. Bullshit n ap voye. We need to lobby pou enterè nou. Nou chita ap pwoteste maten, midi e swa, kanpe yon bann nan nou sal, pòv, epi ap mache devan lari, bagay la, manman, manman, ou blan, bla, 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 bla. Epi n ap mande fò Ayiti rekonèt doub nasyonalite. Wayan. Premye amannman konstitisyon fèt ou pa ladan. Jerry Tardieu mache monte desann ou pa ladan. Lajan. La loi sur le marché public. Kilès ki te vote lwa sa a? Sou ki palman li te vote? Konbyen ki te vote pou li? Èske w gon kopi lwa sa a? I pa wè gon kontra nan men l l ap defann li avèk grenn lwa sa a. Sa lwa sa a di ankò? Èske l involve nan agriculture? Èske l involve pou nou nan dyaspora a? Nope. Oh! Nan paragraf 4, gon lòt grenn mo ankò. Régime des avenants. Sa a m pa konnen l vre. Fò m al chèche m konnen l avoka m yo silvouplè. Ede m non. Régime des avenants. And then senkyèmman, li pa wè di tande m byen, mesye ki nan ministè travo piblik e mesye ki nan ministè finans yo, nou genyen des investisseurs nationaux et internationaux. I don't know. M panse m te ka mete w 10,000 dola nan E-Power. E-Power, by the way, if you need investisseurs internationaux, m se youn ladan yo. E m konnen plizyè zanmi ki te ka mete yon 10,000 dola tou. So èske Ayisyen nan dyaspora yo pa entènasyono? E-Power. Ki fè w jwenn yon kalite kontra konsa, e pa gen youn nan nou nan dyaspora ki konnen. Oubyen gen nan dyaspora ki konnen, men se de. M ap kite w, jèn Ayisyen. M konnen videyo sa p ap gen like non, paske l di. Yeah. M eseye fè ti ri ladan pou ou ka konprann li, but al chache tout lèt ou wè k ap ekri yo. Lèt Leta ayisyen ekri a konpayi sa yo. Paske kounye a Jovenel nan goumen avèk tout nèg, w ap jwenn de mo, w ap jwenn de tèm, w ap jwenn de òganizasyon ke w pa t janm konnen ki egziste. Ou pa t janm konnen gen yon konpayi ayisyèn ki ap fè 200 milyon dola dèt ak Leta. Anpil nan nou ta renmen konnen n gen 2 milyon dola, Leta gen 2 milyon dèt pou nou. Nou pa t janm konn sa. Kounye la nou konnen se anndan lwa des investissements ki genyen e la loi sur le marché public ke w jwenn enfòmasyon sa yo. Nou pa t janm konnen gen apèl dòf ki fèt a moun nasyono e entènasyono. Kounye a n konnen l. Oh Johnson fò w konekte, fò w gen lajan. Yes! Moun yo fè magouy yo. Fout pran moun magouy pa w tou, fè magouy tou. Petèt alafen lè yo ba w kontra ou menm wa ka jere l pi byen. But sa m vle w konnen jèn Ayisyen, jèn antreprenè, jèn dyaspora, kèlkeswa se an Ayiti l ye, oubyen se Ozetazini l ye, oubyen Brezil, oubyen Chili, ou dwe kapab li avèk lespri ou. Ou dwe li avèk zye fèmen. Ou dwe kapab tande ak zòrèy fèmen. Paske se lè sa a w ap dekouvri de mo kle, ou ka pèdi yon kontra la a, but mo sa yo mennen w al rive jwenn yon lòt kontra. Paske nan prèske sèl bagay moun rayi konsa se moun ki konnen. Imedyatman w konnen, y ap ba w yon bagay pou yo fè w rantre nan gwoup la tou. Kounye a m montre w kijan pou w konnen. Al chache 2 lèt sa yo, e plizyè lòt lèt ki pral soti ankò. Pa li yo the easy way. Li yo the hard way. I love you. Mwah!